k ap fèt, sa k ap fèt. So, depi nou wè vizaj sa, nou deja konn se Tchouka, la dominante. Ok, so, jodi a, m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pral pote yon bon konsèy pou nou. So, ok. Avan m kòmanse, guys, m ap di mèsi a tout fan Tchouka yo, tout team Tchouka yo ki te ban m love lan, ki te aksepte ban m love lan, ki te abòne channel lan, ki te like, ki te kòmante e ki te pataje ak fanmi zanmi yo. Ou menm ki poko fè sa, m ap di w al fè sa kounya la. Si w renmen videyo sa m ap fè pou nou an, ba yon like, kòmante, pataje ak tout fanmi w, zanmi w, pou w ka jwenn pi bèl videyo toujou. So, jodi an, men sa m pote pou nou an. Jodi a m vin pale nou de lota. Remèd pou nou fè pou lota, guys. Ok? E gen anpil moun ki gen lota. Gen nan do pafwa, gen ki gen arebò tounen yo, bò kou yo, tou sa. Bla, bla, bla. Ok. E sa n ap fè pou lota? Nou prale nan yon mache, m pa konnen nan ki peyi w ap viv, ou ka al nan yon makèt oubyen nan yon sipèmèkat, m pa konnen. W ap achte sitwon avèk bikabonat, ok? Bikabonat, tout moun konnen se yon bagay ki an poud, ki demi, ki gen koulè farin, e ki yon bagay ki trè fen, ok? So, w ap achte sitwon. Lè w rive lakay ou, guys, ou ka fè l an de fason. Si w vle, ou ka boukannen sitwon an, sa vle di ou mete l nan dife, ou boukannen l, li vin tou nwa. E si w vle tou, ou ka pa boukannen l. Epi, lè l frèt, w ap fann sitwon sa, w ap pran bikabonat, w ap vide sou bò sitwon an, epi w ap pase kote k gen lota sa yo. Chak swa lè w pral dòmi, guys, ok? Chak swa lè w pral dòmi, paske l pral vin tou blanch, lè l vin sèch, l ap vin tou blanch, se sa fè m di w pa ka fè l chak jou, oubyen si w ap sòti, ou pa ka fè l konsa. So, mwen panse ke nou byen konprann sa m di nou an. Si nou vle, nou boukannen l, si nou pa vle tou, nou pa boukannen l, nou kite l konsa, nou jis fann li, epi nou mete bikabonat lan sou li, nou pase zòn kote k gen lota.